Yon lòt fwa, yon gwo salitasyon pou tout konpatriyòt mwen yo. E kòm nou te pwomèt ou, sa se pati e kote ke nou pral montre w kòman ou kapab peye dlo, kouran, kèlkeswa fakti ke w ta resevwa lakay ou nan peyi Brezil oubyen nan tout rès kot mond lan kote ke moun itilize teknoloji. Se yon metòd ki trè trè rapid e senp. Nou prale n ap fè de plizyè egzanp ansanm avèk ou pou w wè kòman li fasil kote ke w ap kapab peye dlo w, kouran nan telefòn ou, nan tablèt ou, iPad ou, nan òdinatè w. Nou pral kòmanse. Ok, ou kapab gade jan w ap gade devan nan ekran an. Jeneralman, ou menm ki sou konpitè w, se konsa. Gen plizyè bank, pa egzanp, gen Bank du Brésil, gen Itaú, genyen Caixa Federal, genyen Bradesco. Bon, bank yo anpil, gen divès bank. Men, tout bank sa yo, yo genyen aplikasyon pwòp yo menm menm, ou menm ki gen telefòn oubyen ki entèlijan, ou kapab telechaje aplikasyon bank sa a. Epi tou, ou prale nan ajans kote ke ou gen kont sa a, ou prale avèk aparèy sa a pou yo kapab aranje sa pou ou. Epi tou, y ap ba ou, w ap kreye yon modpas kote ke w ap genyen aksè avèk tout sèvis sa yo kote ke nou gen pou nou pale pou ou la yo. Jodi an, kòm nou te deja avèti w, e nou pral montre w kòman li senp pou ou kapab peye yon Kòman w kapab peye dlo oubyen kouran. N ap fè 2 egzanp pou ou. N ap fè yon egzanp kote ke n ap peye dlo. Epi tou n ap fè yon lòt egzanp kote ke n ap peye kouran sou aplikasyon nenpòt youn nan bank sa yo nou sot site la yo. Mwen menm, e aplikasyon ke m sèvi pou m fè egzanp sa se Bank du Brésil. Ou kapab wè nan ekran òdinatè a la, yo make titular. M kapab di w ki se tit. Yo mande w, ou kapab chwazi. Pa egzanp, mwen kapab nan m pran 1, premye. Ok. Dezyèmman, y ap mande w ajans. Ou kapab ajans lan, jeneralman nan katon ke yo gen pou yo ba ou a. W ap wè, gen yon premye, 2, 4, 5 nimewo nan pa m nan, se li ki ajans lan. Nimewo kont lan, se li menm sa. Ebyen, kisa w fè? W ale, ou nan plas ajans lan, ou mete nimewo ki sou katon an. Pa egzanp, pa m nan se 70 41 tire 6. Sa se ajans pa m nan. Nimewo kont mwen an, kisa l ye? Li se 21 49 22. Sa se nimewo kont pa m nan. E lè ou te ale nan ajans lan, yo te mande w pou te kreye yon modpas. Modpas sa, lè w fin kreye l, pa bliye l. Ou pa gen dwa bliye modpas sa. Ou sipoze note l nan yon kaye oubyen nan nenpòt kote ou konnen ou p ap pèdi l. Swa nan memwa telefòn ou. Bon, m ta plis swete w pou w gade l nan tèt ou avèk mete l nan yon kaye kote ke nenpòt lè ke ou ta gen dout, ou ta bliye l pou w kapab retounen l. Nan ka pa m nan, mwen menm, nimewo modpas mwen an li grave nan tèt mwen, m pral mete nimewo a la. Ok. Mwen fini, mwen mete nimewo m nan, e jeneralman se 8 nimewo. Epi tou mwen fè antre. Nan ka sa a, li pa rantre. Sa ka rive, mwen te mal mete nimewo modpas mwen an. Depi w mal mete modpas la, e li p ap fonksyone. M pral retounen mete modpas mwen ankò. Ah, pardon. Ok. Mete 8 nimewo m, epi tou m fè antre. Vwala. Otomatikman, modpas mwen an, li antre. Kounye a la, mwen genyen aksè avèk tout aplikasyon ke bank lan rezève pou mwen. Pa egzanp, ou ka wè sa, sa se kont kouran. Sa se valè ke m genyen sou kont kouran. E jodi a m p ap tèlman pale de sa yo. Sa se tout sèvis. Sa se meni bank lan. Sa se kont kouran. Sa se yon ekip done ki genyen e sèvis ou menm ou kapab fè sou telefòn ou. Aprè mwen kapab pran yon tan. M kapab fè l nan yon lòt videyo pou m montre w. Kòm objektif nou jodi an se montre w kòman pou w peye e m kapab di w yon kont dlo oubyen yon kont kouran, n ap plis jounen jodi an fokis sou sa. Pa egzanp, si m al nan meni. Ok, sa se tout, sa se tranzaksyon si w vle fè, si m bezwen voye yon lajan bay non moun sa, m ap nèk klike ladan l dirèkteman, kantite kòb m gen pou m voye a, li prale. Anba meni prensipal la nou wè sa yo rele Pagamentos ki se peyman. Ok, ou ale ou klike nan peyman. Ok, nan ka pa nou an, se avèk kòd de bar la ke m te di n ap peye l. Nou ale la, nou fè boleto. Se sa, nou klike la. Yo di nou pou nou enfòme kòd m te pale nou an, ki jeneralman li twouve l anba la. Kòd sa, ki se kòd de bar. Sa vle di nimewo sa, mwen pral mete l nan espas sa, m ap fè l manyèl. Sa vle di m ap fè l, m pral ekri nimewo sa. M ap mete pou nou, nimewo a se 82 62 7 0 6 35 40 0 0 27 201 4 80 82 40 0 0 4 6 8 5, pardon, 5 4 3. 07 20 18 410 epi 9. Ebyen ok, lè nou fini mete nimewo sa yo, w ap wè, sa e nimewo code de barre la m te pale nou an. M mete l nan kazye a. Kounye a yo mande m e ki jou ke m vle pou m peye kont dlo sa. Pa m nan l ap bout le 24 uityèm mwa 2018. Pa egzanp, mwen menm m ap chwazi pou m peye l jodi an. Nou nan jodi a 22. Ok, m ap peye l jodi an. Sa vle di dirèkteman, otomatikman, e kòb sa a, e DAE, ki se DAE ki reskonsab dlo pou Americana, y ap resevwa lajan sa a. Yo mande m pou m chwazi nan youn nan kont sa yo, pa egzanp, sa se kont kouran, sa se epay, si se nan katon kredi, oubyen si se parcela m ap parcela, sa se yon lòt detay. Jeneralman nou menm Ayisyen yo, nou gen 2 kont sa yo. Nou gen pwopans, ki se epay oubyen kouran. Ra nan nou ki gen katon de kredi. Men nou tout nou gen aksè si n ap travay nan peyi an pou nou gen yon katon de kredi. Kòm nou pa tèlman itilize katon de kredi bò isi, nou prale, mwen menm nan pa m nan, m chwazi pou m peye l nan kont kouran m. Men pa bliye gen yon atansyon la. Si li pase 22 zè, m kapab di 10 zè diswa, yo p ap libere tranzaksyon sa. Sa vle di nou genyen espas de maten jiska nan maten jiska 11 è 45 pou nou kapab fè tranzaksyon sa nan aplikasyon li te mèt nan telefòn nou, li te mèt nan òdinatè nou, li te kapab nan iPad oubyen tablèt nou. Mwen menm m chwazi pou m peye pa m nan nan kouran. Ok, nan kont kouran m, ok, yo di m gen yon kòb sa a, men kòb m gen nan kont kouran m. Ebyen, pa gen pwoblèm. E m ale nan kontinye.